bay Rasta yon kòl la, moun kote misye ye la. M fè nimewo misye a. Ah bon, men n ap sone. Rasta, kòman w ye la menm? Ah, monchè, ou konnen, nou pa si tèlman fè yon bann pale non, paske ou konnen, e chak dimanch nou gen pou nou pase kot Vanò a, ou konnen nou gen pou nou pase kot misye a jodi a. A vle di, m ap tann ou la pou nou ale menn. Ebyen ok, bye. Ah, men ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. Ou mèt tann mwen kote ou te kanpe a, m ap vin jwenn ou. Kèt menn, tann dat sa m kanpe ap tann Rasta menn, misye di m l ap vini a, li pako vini menn. M kanpe la lontan wi, m ap tann misye la wi menn. Kèt menn, m ap fè yon ti kanpe tann misye toujou menn. Se pa pou dat non, misye rele m m pa jwenn li la non, m di misye tann mwen la menm. Oh, blan, sa k gen la menm? Oh, sa k ap fèt la, blòdè pa m? Anfòm wi menn. Ki bagay yo menm? Poze menn, w ap ba w reta menn. Ah, wi, depi talè m ap tann ou menn. Ou konnen nou gen randevou chak dimanch pou nou pase kot Vanò, valè rele m ap rele w la menn, ou di w ap vini. Monchè, ou ban m reta menn. E pa fòt mwen non menn. Baz, ou di m nan kot Vanò a menn. Ya. Daprè rèv mwen menn. Lòt jou a konnen lè nou t al laba menn. Manje a, nou oblije gate manje a menn. Nou te manje manje a menn. Nou gate manje a, misye pa ka manje manje a. Epi nou te manje manje a, epi nou bay li, bon, kole a la menn, si n al lòtbò a la menn. Kanmenm, n ap resevwa yon bagay kanmenm wi menn. Bon, alò vle di, bon. Mwen menm avèk pwoblèm nan, m pa fin panse avèk sa non. A vle di, n ap oblije ale. Konprann sa w wè? Baz, mwen ti jan pè, m pa vle menn, pase nèg la gen dwa, li gentan konnen jodi dimanch la nou ka al lakay li ankò menn. Fò m met sa nan tèt ou menn. Ah, ann ale monchè, ann ale. Sa, jan n pase l pase menn, ann ale monchè. Ay, men ou di m ann ale? Ann ale, ann ale menn. M gon bagay ki vin rive nou. Non, men se yon bagay pase, li pase a. Paske ou deja konnen nèg la, fè nou ka pase wè l. Ok, ann ale. Jodi a la m sipoze ba nou rakonte tout chaplèt. Danje pou Brezil. Oh, ou wè se nèg yo papa? Oh, sa k gen, sa nèg yo gen? Ah, monchè, gon se nèg ki fè m yon TikTok la depi lòt jou la, monchè. Sa nèg yo fè w? Ah, nou ka kite pòt la fèmen oubyen louvri? Bon, mwen di, pa gen pwoblèm non. Paske, m konn kòman bagay yo ye, kòman w ye la menm? Ebyen, nou poze nou. Nou anfòm? Anfòm, wi. Monchè. Esplike m non sa nèg yo fè w la. Gen de nèg ki fè yon tè avè m la, nèg pa m, nèg yo vin demanje lakay mwen. Monchè, m di nèg yo m pa gen manje. Men poutan m te gen yon ti bagay, ou konn granmoun, nou toujou gen yon ti bagay sere, men sa m genyen an li pa ase pou m bay nèg yo. Yon ti bagay pou m ka soupe. Pou m ka soupe. Li pa de kiyè menm, yon bagay ki ka pase nan yon demi kwen dan. Epi m pran li, m sere l la, zanmi m, ou konnen kote m sere l la. Epi nèg yo mande m dlo, epi mwen menm m te fè yon erè, epi nèg yo menm ouvri frijidè a. Kounye a y ap chache gode kote gode a nan mal la, kote met manje a se la gode yo ye. Epi, sa w tande a frè, mwen menm m te soti ale nan bagay al pran bagay nan men yon vwazin. Nèg yo bon sou ou. Nèg yo bon sou mwen. Kite se manje nèg yo te manje. Sa yo fè? Nèg yo vide dlo nan manje a. Epi mwen menm, m fin la, m rive, y ap vin ban m bon koze, y ap vin ban m, yo, nèg yo ale. Nèg yo ale, lè m al pran ti manje a, m manje l, lè m kole m, lè m gade m wè nèg yo. Nèg yo plen plat la dlo. Nèg yo plen dlo? Ah, nèg yo te ka touye w tou, monchè. Ki nèg ki te bay sa? Monchè, on ti nèg ki gen cheve l kòday, men ya, m tande se on rasta. Rasta, gen rasta nan peyi isit wi. Nan maladi kowona sa gen rasta? Gon lòt nèg menm, sa, misye rete anba mòn nan, lòt bò a. Ki non misye, petèt m te ka konn misye? On ti nèg ki rele swa Blanco, on non konsa. Misye an te patnè fyèw, sexy. Li pa tèlman sexy non, misye gen bon, men gwosè dèyè kou l. Men ya dèyè kou mafya. Men gwosè dèyè kou misye. Men rasta, m foute m pa konn wè nèg sa. Rasta an ti patnè kout nwa. On ti patnè kout nwa, men gwosè kou l ki rete la, bò plas la, nan yon kay chanmòt misye rete. Ou pa menm di mwen ankò. Nèg sa, nèg sa ka touye w wi men. Se vre nèg pa m. Ah monchè men, nèg sa yo frè m, nèg sa, lè nèg sa yo Ayiti frè m. Nèg sa menm prezidan ki prezidan nèg sa ap tire sou prezidan m pa benyen tou papa. Fò fè atansyon a nèg sa yo wi frè m. Depi nèg ap depi nèg ap ou gen manje nèg ap met dlo ladan nèg ap ka tiye w tou wi menn. Monchè antoulèka monchè mwen m pare pou yo. M konnen jodi dimanch la nèg yo paka pa vin nan lakou a paske se la nesans yo ye yo pap pa vin nan lakou a. Mwen frè m pap baw manti mwen nèg sa ta parèt la nèg sa pa nèg ki nan sa avèk mwen map kouri men depi nèg sa parèt la m pa wote non frè. Monchè map fout yo baton devan tande. Lakay mwen m ye m paka kouri pou nèg yo. Si m kouri pou nèg yo lakay mwen sa se nèg yo paka nan menm. M pa pa vòl non frè paske nèg sa yo frè m. Antoulèka monchè e tout tan la e tan n ap pale la yo ka vini. Paske, daprè somèy mwen, fòtadi m wè nèg yo andedan kay la. Men ou pa fè m konnen, ou konnen ou sot nan lakou granmoun. Men nèg sa, si nèg sa fè yon bagay konsa, m pa ka pa tounen ankò non, mèt la. Y ap tounen, yo konn manje. Paske yo pa, chak jou dimanch yo gen mouda grate, yo p ap chita lakay yo. Chak jou dimanch, fò se la pou yo vini. Men nèg yo raz men, manje, si tankou, si yo te manje manje pa ta gen pwoblèm non, men ou pa konn y al mete dlo ladan. Si te manje, te manje, m t ap di mèsi Bondye. Men ou pa t ba yo, men ou pa t ofri yo l tou. M pa t ofri yo, yo te mande m te di m pa t gen, poutèt m pa t gen, ti sa pa t ka, pa, li pa t kont pou mwen, pou de nèg vin fè manje. Se pou te nèg yo sa w gen la, pa anpil si y ap pran nou te ba yo l, men. Non monchè, li pa ka avèk de kiyè. Mwen gen de bagay ou bay moun, epi moun nan depi se li k al pale mal deyò. Mwen wè sa w di a, mwen wè kote w soti. Men Ayisyen pa konn bagay sa, ou konprann? Bon, antoulèka. Ayisyen pa konn bagay sa. M konnen jodi dimanch la la, li mèt te fè 5 è, 6 è fò yo vin la. Yo pap pa vin menm. Nèg sa yo men, se tout nan bouk la nèg sa bay pwoblèm. Tout anlè a, men nèg sa yo. Nèg sa bay moun la chita lakay. Yo pa gen manje lakay yo, y ap pwomennen mache. Yo pa nan travay. Yo pa nan travay. Sa pa fòt nèg yo non. Yo pap mache de travay. Granmoun nan pa dous non frè m. Granmoun nan pa dous vrèman. Men nèg yo, jenn gason kouraj sa yo, men gwosè ponyèt nèg yo. Anben, m konn tande sa w di a. Fò nèg yo ta travay. Men fò jwenn travay la. Fè chèche pou yo chache l. Depi w chèche l ou ka jwenn li. Mwen pa konn si yo pa chache l tou non. Antoulèka monchè mwen sa m te ka di w, m ap tann nèg yo. Yo p ap pa vin la menm. Pase daprè dòmi m la, daprè somèy mwen, m wè e nan kay la yo ye. E de nèg sa yo, jan yo visye a, yo p ap pa vin la. Nèg sa yo fè nèg sa yo pwoblèm yo di ap bay tout. Monchè, gade pou wè, gade pou wè antoulèka, lè nèg yo si w wè yo ta vin la, Pou ede m, pou ede m gen nèg mwen si m ta, si m. Gen pou ti rasta sa frè, nèg sa, nèg sa menm, wè nèg yo pap viv nan peyi, nèg sa pa janm pa gen, yo pa janm pa gen zam sou yo non frè. Mwen m ap. Si yo pa gen zam bout kouto toujou nan mouda yo, mwen m pap ba w manti, m pa ba w wè. Ti rasta, ti rasta m gen la m ba w la. Mwen si se ti rasta m pran, nan cheve kòday la m ap pran misye. Degaje w sou mwen. Si te lòt towo a, lòt towo a, lòt towo a, depi w boure men anwo li, depi nou pran ti rasta, n ap fout ti rasta baton. Lòt towo a pran sou do, eh! Yo genlè rive. Yo genlè rive ase. Nèg sa yo, daprè somèy mwen, m wè nèg yo lakay. Yo genlè rive. Se sa k gen la menm. Oh, sa k ap fèt? Zanmi m. Gade misye. Sa k gen menm? Kòman bagay yo ye? Sa k gen la? Sa k gen la frè? Misye vin pi gwo nèg mesye Nou anfòm, nou anfòm. Sa k gen menm? Nou anfòm. Mesye nou konnen bagay yo, kòman bagay yo ye. Misye vin pi gwo nèg mesye. Mete, mete bagay nan men. Ah, jodi a nou fon pase, nou fon pase yo la menm. Monchè, nou konnen chak dimanch fè nou fè bon ti vizit men sa k ap fèt? Monchè, m byen konprann, m byen konprann. Nou p ap chita? N al fon ti chita blan. Bon, chita, chita non. Al chita la. Non, m ap chita. Bon, m chita la. M nou vini, wi, mesye. Fèmen pòt la. Sa manje l ye menm. Bagay sa yo. Pa gen manje men nou konnen depi nou pa ka pa pale afè manje nou menm, pa gen manje baz. A se nou menm ki te fè travay sa a lòt jou la andedan, mesye. Ki travay nèg ou fè? Monchè, ou pa sonje bagay m t ap pale avè w la, m te di w konsa, m gen yon seri nèg ki te vin la a, epi nèg yo, nèg, m gen yon ti manje la a, nèg yo vin mande m manje, epi m te di w konsa, epi nèg yo menm, ti sa m te genyen an pa t ase. Ah, la se misye ki te vin di w manje a, wi. Ou menm, ou te jwenn manje a plen dlo. Wi, m te jwenn. Mwen, non, mwen manje a, non, mwen manje a, mwen lè m manje, m ap vide dlo la, m ap gate manje a. Wi, men ki moun ki te vide dlo ladann? Se ou menm ki pran, ou pran yon vè. Se ou menm ki di m sa. Ou pran yon vè, kounye a la, w al anba tiyo a, ou plen manje a dlo. M di a, monchè, ou pa. Non, mesye, nou mechan twòp, mesye. Se Ayisyen nou ye. Poukisa nou mechan konsa? M di w m grangou. Si n ap plen pou grangou, manje a la, sa n ap fè? Sèlman, pandan kote misye voye m al pran vè a, m wè manje a, m di, o! Epi, misye di, kisa l ye la? M di, on manje, wi. Misye di konsa, n ap vide dlo ladan l. Sa k te met dlo ladan l? Epi mwen menm, epi mwen menm grangou. Ou vide dlo ladan l, ou vide dlo ladan l. Talè mesye, sa kote m wè nou fè sa mal mesye, si nou te grangou, pito nou te manje manje a olye nou met dlo ladan l. Men rasta k vide dlo Egzakteman. Rasta k met dlo nan manje a wi men. Mwen menm m te kanpe, misye al anba tiyo al plen bòl la. Bagay kriminèl l ap fè la. M te di misye, m te di misye non. Nou te gate misye tou mesye men. M p ap janm mache avè w tande. Non. Ale, nou te grangou, jodi a nou tounen ankò. A men non, ou konnen chak dimanch nou toujou pase wè w. Nou ba w vizit men nou pa t panse si w t ap reveye afè de manje ki te pase. Non monchè fò m te reveye paske nou konnen kòman bagay yo ye. Bon mesye, koulye a la nou grangou nou vin dè manje ankò. Bon antoulèka mwen, non antoulèka mwen m pase wè w, sa vle di si gon bagay, sa vle di kòm ou se yon nèg ki chich, si w gon bagay, si w ap ba nou, mwen konnen men mwen menm. A men mesye, sa m te ka di nou, nou mèt fè yon kanpe m ap pral dè manje a pou nou. Men ou se yon nèg, men m ap di w sa tou, sa vle di rasta te vide dlo nan manje a, m te ka di w tou. Mwen menm sa map di a e li map diw li te gen rezon tou wi. Li te gen rezon. Bon ou mèt tap tue mwen sa m di a e li map diw. Men se pa pou nou mesye, fò nou pa panse konsa mesye, se pa pou nou. Men mesye nou vòlè twòp. Nou visye, nou gen lanbisyon. Lè yon bagay pa pa nou, nou pa t kay yon moun. Moun nan di nou l pa genyen. Konprann? Lè moun nan di nou li pa gen bagay la, nou gen lanbisyon twòp, nou pa dwe ap manje afè moun. Wè grangou, wè. Ou mèt chita. Wè grangou, wè grangou. Grangou se menm jan avèk vè k ap manje nenpòt kote. Ou te sipoze manje a, mwen manje a, m di, sèlman m parèt kote m al pran vè a, epi pandan ke m al pran vè a, epi m wè. Ou wè manje a. Ou menm tou, ou manke fò tou. Si nou vin la nou mande w si pa gen manje. Sa pou w ta fè? Ou gentan konnen ou gon ti manje ou pap ka bay moun ladann. Sa w ta oblije fè? Ou ta sere l yon kote moun pa wè l? Bon se lakay mwen m ye mesye, nou gen dwa vin avè m kote m vle. Ou kote konnen si moun nan vin lakay ou menm ke si l pa jwenn manje, l ap blese Bondye. Non a di vant li pa t plen. Gwòsè vant, gwòsè vant li pa t ase, li pa t ase pou m te ka ba nou. Men se lakay mwen m ye, m gen dwa met afè m kote m ye. Men ou tou pa genyen. Men m pa genyen. Men wi m pa genyen, men se lakay mwen m ye. Men pa genyen, ou pa sa k rive w. Ou wè sa nou fè w tou. Bon, mesye sa m te ka di nou, mwen menm m pap fè avè nou. M pap fè avè nou. M pap fè avè nou paske, m pap fè avè nèg yo paske m pa. Men, monchè, m ap fè avè nèg yo. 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 M ap kraze dan nèg yo. M ap kraze dan nèg yo. Men baton m kase nan bouda nèg yo. Men bouda w, ban m bouda w, ban m bouda w. Ban m bouda w, ban m bouda w, ban m bouda w. Nèg yo visye twòp. Kite m tchwe misye. Rasta sa, nèg sa Ayiti tchwe papa l pou manje. Misye tchwe papa l. Misye tchwe papa l. M pap kite misye pou m pa. Ou genlè ka kenbe misye. Hein? Ou genlè ka kenbe misye. Si m te ka koupe bout pye a m tal pou m te pase l nan chodyè a pou ti manje m nan nèg yo. Nèg yo se lavi m yo koupe. M genlè met deyò, sinon ou konn nan peyi blan, ou konn nan pou pa fè bagay. Men peyi blan ou konn kòman bagay yo, men fò m tchwe misye. M al gade aprann li, kon m fout li kout bwa l ap kanpe. Gade pou wè, talè kwa m ap fout li 3 bwa. Epi l ap oblije kanpe. An nou, gad pou wè. Vire bouda w! Pa pale ankò mouche. Oh. Hein? Sa misye la vre. Oh, oh, misye la, mouche pa fè sa. Nèg sansib pou bouda l wi. Si l pa leve la, m ap fout li kou tout nan grenn. Pete m ap pete grenn li. Nèg yo visye twòp. Si te lòt towo a m te pran, si te lòt towo a m te pran, mwen te ka di w kisa m t ap fè a lòt towo a. Vye bouda w, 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 ou tchwe salòp, ou p ap tounen ankò. Non. Sa k gen mesye? Ah monchè men, se pa konsa nèg mache a nèg. Nèg pran, nèg pran bra. Ah monchè men, mwen menm se yon nèg ki gen bon, bon, bon rèv. Monchè ou gen tèt wi. Paske m te di w nou pa ta ba l bwa men. Ou gen tèt. On nèg nou vin fè l aksyon sa menm. Nou fin. Nou pa t sipoze te vini vre non men. Ou te di m sa men mwen m pa t panse ak sa tou men. Si w koute m monchè, sa pa rive m non. Se mwen menm, mwen menm. Bon m gade si telefòn mwen pa kraze. Se bon pye ki mete m deyò, m tande chaplèt. M gade si telefòn mwen pa kraze. M tande w vole, bra w koupe, bwa. Gon lòt nèg anndan ankò, patnè w te anndan menm. Ou pa kaka sou ou. Telefòn nan pa kraze non. Mèsi Bondye. Koulye a menm. Ou pa pran kou nan pye. Gon dènye bwa m pran, genlè nan bò zo dèyè m. Woy! M tande ko! Patnè a di genlè pye m genlè kase. Woy! Chè blan, ou konn sa k pase m pap janm mache avè w ankò tande. Ah non monchè. Non. Se ou menm ki te e ou menm ki te pou pran chaplèt non, e bon ou menm ki te vide dlo nan manje nèg la. M tande, ah, gade pandan m kouri a m tande yon bwa k pati blow! M di ah, rasta mouri mesye. M ale menn, m pral gade m wè sa. Enben ale nou pral, ale pral repoze w, m a pase wè w. Eh, mesye rasta pran bwa. Fout domaj ou visye. Mwen te vin nan manje nèg la, men m te ka wè l.